Legliz Bondye beni w. Legliz Bondye beni w. An nou kriye mèsi Seyè. Ba tande w di mèsi Jezi. Wè moun ki rekonèt si w la aswè a se gras Bondye fè w. Ou pa rekonèt sa, hein? Leve men w di mèsi Seyè. Di Jezi mwen renmen. Oh, di Jezi mwen renmen. Di l avèk tout nanm ou, Jezi mwen renmen. Ayayay, di Jezi m adore w. Di Jezi m onore w. Di Jezi m admire w. Konbyen moun ki rekonèt Jezi bon pou yo? An nou kriye mèsi Seyè. Jezi sa li bon malgre jan sa ye Bondye an kontwòl. Amen legliz la. Menm lè jan sa, jan w wè bagay yo prale, si Letènèl n'était pas mon secours. Oh alelouya. M pa konn ki kote mwen menm ansanm avèk ou nou ta ye. Se lè y ap pale de nou, yo t ap di defen. Defen. Men nou di Bondye mèsi paske Bondye nou an, li fidèl, li se yon Dye ki pwisan nan pawòl li. E tout sa w wè l di avèk bouch li, avèk men l, ap akonpli l. Amen, legliz la. E nou di Bondye mèsi pou gras li akòde nou yon lòt fwa ankò pou nou kapab, ebyen, nan prezans li. Sèlman la, men pou nou kapab di, Ainsi parle l'Éternel. Ou konnen ou pa wè nou, nou pa t kapab la maten an paske n al travay. Men nou konnen pa gen montay Bondye pa ka deplase. Se pa vre? Pa gen montay Bondye pa ka deplase. An nou kontinye priye youn pou lòt, rete lakay Bondye e n a va wè ki gwo mèvèy Bondye sa a li menm li kapab fè pou nou. Amen. E ki kote nou jwenn tèm pou 21 jou a? Ann ale, kisa l di? N ap envite w ouvri Bib ou ansanm avèk nou nan Sòm 46. Sòm 46. Sòm 46. Li di, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Il dit, c'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur de mer. Il dit, quand les flots de la mer mugissent et écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il dit, il est un fleuve dont le courant réjouisse la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Il dit, Dieu est au milieu d'elle. Elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt de l'aube du matin. Parole du Seigneur. Wow. Levanjil ou dous, ou dous. Ou pa gen parèy, ou pa gen parèy. Jezi mwen te pran lakwa mwen. Pou m kite tout e pou m swiv ou. Abandone e meprize, se ou sèl pou mwen toujou. Abandone e meprize, se ou sèl pou mwen toujou. Se pou m pèdi tout anbisyon, tout sa m te chache konnen. Men richès mwen sou kondisyon Ke Bondye aksèp pou mwen. Men richès mwen sou kondisyon ke Bondye aksèp pou mwen. Lemonn mèt kite rayi mwen. A se pou ou menm y ap pèsekite. Yo te kite Sovè m tou. O kè imen, kè imen kapab twonpe mwen. Lèzòm pa fidèl kòm ou. Ya wi, kè imen kapab twonpe mwen. Lèzòm pa fidèl kòm ou. E pandan ou kontan avè m, wi Bondye, Bondye sajès. Wi kriye yo mèt rayi, yo mèt rayi e kite mwen, mwen vle rete avèk ou. Wi Jezi, yo mèt rayi e kite mwen, mwen vle rete avèk ou. Lèzòm mèt pèsekite mwen. Sa va fè m, sa va fè m pwoche pi pre ou. Wi, lavi di, lavi di kapab avèk mwen. Pou mwen syèl la va pi dous. Lavi di kapab avèk mwen. Pou mwen syèl la va pi dous. Wi, okenn, okenn mal pa ka fè m soufri. Wi, pandan, pandan amou ou pou mwen. Wi, plezi, plezi tè sa p ap fè m rejwi. Jwa ou bay se jwa san fen. Wi, a wi, plezi tè sa p ap fè m rejwi. Jwa ou bay se jwa san fen. Wi, se pou, se pou vwayaje pou laglwa. Wi, pa lafwa, pa lafwa, elas. O wi, nou va konbat, nou va konbat pou laviktwa. Ak Bondye nou gen lapè. Wi, nou va, nou va konbat pou laviktwa. Ak Bondye nou gen lapè. Wi, byento, byento se pou n kite tè sa. Wi, pele, pelerinaj nou va fini. Wi, nou va, nou va wè fwi tout travay la. Rekonpans nou se. Wi, nou va, nou va wè fwi tout travay la. Rekonpans nou se Jezi. Wi, nou va, nou va wè fwi tout pèsekisyon. Rekonpans nou se Jezi. Wi, nou va, nou va wè fwi tout desepsyon yo. Rekonpans nou se Jezi. Ou menm y ap imilye, wi, nou va, nou va wè fwi tout imilyasyon. Ah! Rekonpans nou se Jezi, wi, nou va, nou va wè fwi tout desepsyon yo. Rekonpans nou se Ou menm y ap imilye. Nou va wè fwi imilyasyon yo. Rekonpans nou se Jezi, wi, nou va, nou va wè fwi tout desepsyon yo. Rekonpans nou se Jezi. Ya la, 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 ya la, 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 ya la, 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 ya la, ya la la, ya la, ya la, ya la, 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 ya la, la, la. Nou va wè fwi tout la. Ay, m santi le syèl ap pale avèk yon moun. Rekonpans nou se Jezi. Wi, nou va, nou va wè fwi tout travay la. Rekonpans ou se. Wi, nou va, nou va wè fwi imilyasyon yo. Rekonpans nou se Jezi. Wi, nou va, nou va wè fwi tout travay la. Rekonpans ou se. Ranmase fòs nou, annou kriye Jezi. Fòk ou di la tou, menm di Jezi. Ou menm ki kwè Jezi konn fè wout, kriye Jezi. Ou menm ki kwè Jezi ka retire w nan sa w ye a, kriye Jezi. Nou va wè. Nou va wè fwi tout travay la. Rekonpans nou se kiyès? Rekonpans nou se kiyès? Ou pa bezwen pè. Amèn. Ou menm k ap soufri, ou pa bezwen pè. Paske poukisa? Nou gen yon Bondye ki fidèl. E nou gen yon Bondye ki vivan. Nou gen yon Bondye, mes bien-aimés, ki pa janm abandone pitit li. Amèn. Menm lè jan sa ye, ou pa bezwen pè, fè Bondye konfyans. Si se Bondye ki sekou w, Si se Bondye ki sekou w, ou byen plante. Èske legliz la konprann sa m di a? Si se Bondye ki sekou w, ou byen plante. Si se Bondye ki sekou w, ou byen. Se Bondye ki sekou w, ou byen plante. Paske nenpòt pyebwa k plante a, si l pa byen plante, nenpòt van ap lage l atè. Amen. Sa fè m santi, mes bien-aimés, ebyen m nan plante bwa a, ebyen fò w gen yon konesans de sa. E pa vre? Fò w konn kòman pou w plante pyebwa a. Sa, e si se Bondye, mes bien-aimés, si se nan Bondye mwen avè w nou plante, nou byen. E kote nou sot li ansanm avèk ou, mes bien-aimés, nan Sòm, ebyen, 46 la, li esplike nou, mes bien-aimés, ebyen, sòm sa a, se istwa, si w gade nan tèt sòm nan, li di se yon chante pitit Kore yo, yo te chante, mes bien-aimés, ebyen, tou dousman. Yo te chante chante sa a, mes bien-aimés, yo gen yon rezon k fè yo te ekri sòm sa a. Pou yo kanpe, mes bien-aimés, pou yo di, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Nou souvan di, mes bien-aimés, ou pral konnen ou gen zanmi se lè bagay yo pa byen mache. Se pa vre? Se lè ou nan malè, lè afè w pap byen mache, wa wè kiyès ki avè w tout bon. Enben legliz la, se lè ou nan yon moman difikilte. Lè ou nan yon moman, mes bien-aimés, ebyen, ou nan yon moman dlo nan zye, ou nan yon moman, mes bien-aimés, ou nan ou twouve ou retwouve ou nan yon dezè. Ou pa wè pèsonn. Epi, mes bien-aimés, se lè a w ap konnen si ou gen bon zanmi. E sa mwen renmen ansanm avèk Bondye, mes bien-aimés, Bondye si tèlman bon. Li pa sèlman bon lè sa bon, men ni lè sa pa bon tou, li se Bondye. Èske legliz la avè m? Bondye la ni lè sa bon, ni lè sa pa. E sa fè sa l di konsa, li se yon sekou qui ne manque jamais dans la détresse. Ki moun la ke lè w nan yon difikilte ou pa bezwen yon zanmi, hein? Lè w nan yon difikilte ou bezwen yon moun pou konsole w. Ou bezwen yon moun pou pase men sou do w pou di w keep it up. Do not give up. E pa vre? Keep going, ha? Pa dekouraje. Paske poukisa, mes bien-aimés, nan moman, men gen de moman ou rive ou santi w pa ka fè wout la. Gen de moman ou rive ou konn vle, ou vle rete chita. E sa m renmen, mes bien-aimés, gen de fwa se Bondye ki itilize yon moun. Li itilize yon moun, mes bien-aimés, li voye bò kote w pou di w konsa, pran kouraj. Bagay yo gen pou chanje. E mes bien-aimés, sòm sa a, yo pral fè nou konprann ke, si w gade, nou kwè nan Nonb, Sòm 46, si w gade nan Nonb, chapitre 16. Nan Nonb chapitre 16, mes bien-aimés, li esplike nou istwa, ebyen, lè l pale les fils de Coré, w ap pral make revòlt Koré, Datan ak Abiram. Li di mesye sa yo, mes bien-aimés, yo leve kont Moyiz avèk Aawon. E lòske, mes bien-aimés, ebyen, Koré, ki se, ebyen, papa mesye sa yo, ebyen, yo leve kont, ebyen, Datan ak Abiram, yo pran yon gwoup moun, si w gade pou wè, li di, mes bien-aimés, vèsè 2 a, yo revòlte kont Moyiz, te gen 250 lòt moun nan pèp Izrayèl la avèk yo. Mesye sa yo, se te chèf pèp la menm te chwazi. Li di, moun ki te fè pati konsèy pèp la, chèf moun te konsidere yo anpil. Yo fè reyinyon yo, mes bien-aimés, yo leve kont Moyiz. Y ap pale mal kont Moyiz. Ou konn sa m renmen avèk Bondye, mes bien-aimés? A chak fwa ke ou leve kont yon sèvitè Bondye, ou leve kont yon moun Bondye, se pa kont moun nan ou leve, men se dwèt ou boure nan je Bondye. Èske legliz la dakò avè m? Se pa kont moun nan ou leve, men se dwèt ou fouye nan, se si m te ka prete yon ti mo nan men moun Okap yo, nan je a Bondye. Nan je a Bondye? Ah, se konsa. Se dwèt ou boure nan ja Bondye, nan ja, ah, gen moun la ki moun Okap ki bliye. E dwèt ou boure nan ja Bondye. Ebyen, byeneme, si w boure dwèt nan ja Bondye, konnen ke Bondye ap jwenn a. M ta renmen w di moun ki bò kote w la, gade l epi di moun ki gen gras pa kritike moun. Di l sa. Di moun ki gen gras, moun ki gen gras pa kritike moun. Paske moun ki gen gras la menm li toujou bezwen plis gras. Li pa gen tan pou l nan kritike moun paske poukisa li pi bezwen plis nan men bon, nan men Bondye. E mesye sa yo, mè byeneme, ebyen yo fè yon kan, yo leve kont Moyiz. Epi, ebyen, lè Moyiz vin konnen sa, mè byeneme, li di, lè Moyiz tande sa, vèsè 4 la, li lage kò l atè plat. Li lapriyè. Lè fini, li di Kore avèk bann moun ki te avè l yo konsa, Demen maten, vini. Prezante, ebyen, nou pral prezante devan Senyè a, epi n a wè, ebyen, kiyès nan nou ke Bondye rele. E l pral di, mè byeneme, ebyen, Kore ansanm avèk, ebyen, tout 250, ebyen, moun ki te ansanm avèk li yo, li di, mè byeneme, ebyen, tè a pral ouvri, li pral vale yo tout. Bondye fè tè a ouvri, epi l vale yo, yo tout. Gade vèsè 27 ansanm avè m. Li di, se konsa tout pèp la wete kò yo, paske Moyiz pral di nan vèsè 25, li di, Moyiz leve l al jwenn Datan ak Abiram, tout chèf fanmi pèp Izrayèl yo, ki te avè l tou. Li di, li pale ak pèp la, li di yo, Wete kò nou bò kote bann mechan sa yo. Pa manyen anyen ki pou yo, si nou pa vle pase tout, si nou pa vle pase tou nan chatiman yo pral ba yo pou peche yo fè a. Li di, se konsa tout pèp la wete kò yo, wete kò yo, yo rete byen lwen kote Kore, Datan ak Abiram te rete a. Epi l di, Datan ak Abiram menm soti, yo vin kanpe devan pòt tant kay yo ansanm ak madanm yo, pitit yo. Epi l di Moyiz lapriyè, mè byeneme, ebyen w pral wè Bondye pral fè tè a ouvri pou l vale yo tou vivan. Tè a pral ouvri pou vale mesye sa yo tou vivan. Men sa m renmen, mè byeneme, si w gade pou w wè, tèks la di konsa, yo Datan ak Abiram menm soti, yo vin kanpe devan pòt kay yo ansanm ak madanm yo, pitit yo, pitit pitit yo. Ou wè sa? Sa fè m santi pami moun nan vèsè 27 la, Moyiz te di pou retire kò yo bò kot mechan sa yo, bò kot lougawou sa yo, pitit Kore yo pa t kanpe menm kote ak papa yo. Èske legliz la konprann sa m di a? Pitit Kore yo tou retire kò yo tou bò kot papa yo. Paske poukisa, mè byeneme, yo tande sa sèvitè Bondye a di? Li di, si nou kanpe bò kote yo, nou pral sibi menm chatiman ansanm avèk yo. Sa fè, si sa m vle legliz la konprann, mè byeneme, ou gen papa, ou gen manman. Ou menm k ap sèvi Bondye, moun k ap fè mal, ou renmen manman w, ou renmen papa w. Men gen de bagay yo boure men ladann, pa boure men ladann, tande. Amen legliz la? Papa m renmen papa m avèk tout kè m. Mèsi Marpas. M renmen papa m avèk tout kè m, m renmen manman m avèk tout kè m. Men when it comes to salut, mes bien-aimés, si bagay la, si m boure men m ladann, mwen m ka pèdi nanm mwen, èske m dwe boure men m ladann? Non. E se sa, mes bien-aimés, les fils de Corée, ebyen mesye yo di, a, Nou chanje kan. Mesye yo vire kan, men byeneme, yo kanpe bò kote moun ki te retire, ti gwoup ki te tande Moyiz di retire kò yo a, ebyen mesye yo retire kò yo tou. E se la, men byeneme, ki pral fè mesye sa yo pral chape, men byeneme, ebyen yo pral sove lavi yo. E pou yo wè nan yo menm, yo santi nan yo menm, men byeneme, yo pa ka rete pou yo pa di sa Bondye fè pou yo. Yo pa ka rete, men byeneme, paske yo santi si se pa t mizèrikòd Bondye, si se pa t gras Bondye te fè yo, ki sa k pase? Menm jan, men byeneme, tè a ouvri pou l vale papa yo a, tè a te ka vale yo tou. Amen, legliz la? Tè a te ka vale yo tou. E se la, mes bien-aimés, yo pral reyalize sa, mes bien-aimés, pou yo kanpe, pou yo di, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Sa vle di lè sa pa bon, mes bien-aimés, ou pa bezwen pè, Bondye kapab, Bondye ka sekouwe w. Yon sèl bagay mwen menm ansanm avèk ou bezwen fè, nou bezwen nan kan Bondye. Èske legliz la konprann sa m di a? Nou bezwen nan. Gen moun, mes bien-aimés, ki mouri. Bon, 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 m toujou di sa. Gen de kote w soti, ou wè w ap viv toujou. Se yon gras wi legliz la. Se Bondye ki rive yon kote, Bondye di non. Malgre jan sa ye men fò m sove grenn sa. Malgre, alelouya, nan fanmi yo soti a, malgre fanmi an pa bon vre, malgre se lougawou sèlman yo gen ladan yo, malgre se mechanste sèlman y ap fè, men akoz de mizèrikòd mwen, amèn wi, akoz de jan m renmen grenn sa ki pa janm bouke chèche m nan, ebyen m ap fè l gras. Se sa k fè w wè m la. Se sa k fè w la wi aswè a. Fils, les fils de Corée, mesye yo di, c'est pourquoi nous sommes quand la terre est bouleversée. Depi w wè se Bondye ki sekou w, gen de nouvèl ou pran men byeneme, al kot Bondye tande. Gen de nouvèl ki vini men byeneme, m toujou di sa, nouvèl la si tèlman vini fò, l vini pou l lage w atè. Gen de rapò yo ba ou. Rapò sa se rapò ou menm pou w pa ta lè w fin yo fin fè diagnostic la epi yo di w ou menm ou pa rete twòp tan pou w viv non. Otè a chante l di ou se fòs mwen lè kè m kase. Ou se trezò ke m ap chèche. Ou se tout pou mwen. Mwen te jwenn yon kado presye. Si m kite ou. Ou se tout pou mwen. Byeneme, men byeneme, gen de kote Bondye ranmase w. Nou ta dwe di plis ke sa menm, pou nou te di, C'est pourquoi nous sommes quand la terre est bouleversée. M pataje sa avèk nou deja isi a, m pa janm bliye. Pa janm bliye, lòske m te ale North Shore, North Shore Hospital, lè m rive la, epi m te ale kay primary doctor m, epi lè rive, li di m, ah, m wè w gen yon mas nan testikil ou, fò w ale pou w wè kisa l ye. Misye voye mwen nan North Shore. Lè m rive nan North Shore, mè byeneme, epi, ou konn sa k pi, pi, sa k pral fè m pi mal nan dosye a? Mè byeneme, lè w se moun Bondye, menm lopital, tout kote w prale, envite Bondye, tande. Pou Bondye pran devan. Paske gen kèk moun, gen kèk moun, mezanmi, fò Bondye pa ta kite yo mete men sou moun, sou moun pa l yo. Amen, legliz la? Men malgre yo vini, avèk nenpòt entansyon yo vini an, Bondye ki an kontwòl. Lè misye mete m nan chanm nan, nèg yo voye pou vin. Yo rele ligne de la montagne. Nou kòmanse priye 11 è, 11 è edmi pou 1 è. Epi m ale devan Bondye, m lapriyè, m di, Seyè, ou di se pou nou mande, nenpòt sa nou mande, w ap ban nou. Ou di se pou nou fè tout kalite de priyè. M pa konnen kisa yo wè a, e m poko jwenn rezilta. Men mwen menm mwen revoke l m pa dakò. Epi kote m kouche sou sak la mes bien-aimés, m te nan yon klozèt epi dòmi tou pati avè m. Pandan dòmi pati avè m, epi m wè se yon pèsonaj ki vini. Pèsonaj la vini tou de blan, epi m wè l parèt, li pran testikil mwen, li woule l, li woule l, li woule l, epi bou! Je m klè. Ebyen, ebyen, Bondye fè l wi. Lè m retounen ankò, sèl sa m tande, fizi, the primary doktè m nan di, l di, but this report, li pa menm ba sa m wè la. Misye di sa m te wè a avèk sa m wè kounye a se pa menm ba. Di moun ki bò kote w la, Bondye kapab, tande. Di sa. Di Bondye ka, di Bondye ka, di Bondye ka, di Bondye ka. Yon sèl bagay nou bezwen fè se aji lafwa nou. Yon sèl bagay nou bezwen konnen, mes bien-aimés, pa gen anyen ki enposib ak Bondye. Gen de bagay, mes bien-aimés, gen de fwa ou ka fache devan Bondye. W al devan Bondye, ou pa fache a Bondye non. Se pa a Bondye pou fache non. Fache avèk sitiyasyon an. Yon jou, yon lè, sè Eventia t ap priye, epi m tande sè Eventia ap jouman, jouman, jouman. Eventia ap joure Satan. M di, sister, sa w t ap fè la? Priye m t ap priye, frè. M di, kiyès ou t ap joure konsa? Satan, misye frekan twòp. M di, si nou pa fè joure. Bondye pa rele nou pou nou joure Satan. Bondye ba nou otorite sou sa. E pou nou chase. Men byeneme, mwen pataje sa ansanm avèk ou pou w wè ki gwòsè Bondye w la ye. E lè fils de Corée nan moman difisil sa a, mesye yo santi, men byeneme, se Bondye sèlman ki te ka retire yo. Se Bondye sèlman ki te ka epanye lavi yo. Se Bondye sèlman, si yo ka kanpe pou y ap chante kantik sa a pou Bondye, men byeneme, ebyen se Bondye sèlman ki te ka fè sa. E yo santi yo pa ka rete, men byeneme, san yo pa di Bondye mèsi. E y ap remèsye Bondye, men byeneme, pou yo di, quand les flots de la mer mugissent et qu'écument se soulèvent jusqu'à faire trembler. Ay, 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 ay. Li di, il est un fleuve dont le courant réjouit la cité de Dieu, le sanctuaire de demeure du Très-Haut. E sa m renmen, men byeneme, nan vèsè sa, li di, Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secoue. Pou sa gen de pwoblèm ou gen ou ap viv tou, e paske Bondye nan mitan pwoblèm nan avè w. Bondye anndan pwoblèm nan avè w. Bondye anndan desepsyon avè w. Bondye anndan imilyasyon avè w. Bondye anndan dlo nan zye w la. Amen wi legliz. Gen moun ki gen menm dlo nan zye ansanm avèk ou, menm maladi ki fè kè, ki fè tansyon kale deja. Men ou menm ou la toujou. Men mwen menm mwen la toujou. Men sèvant la la toujou. Èske Bondye pa merite pou nou ba l glwa? Li di Dieu est au milieu d'elle. N'est point ébranlée. Se sa k fè sa yo pa ka touye w. Se paske Bondye avè w. Patou kote w pase Bondye li. Malgre sa y ap fè Bondye. Sa l di avèk pèp Izrayèl la? Li di, lè n ap travèse gwo dlo yo, m ap la avèk nou. Legliz la konprann? Men Bondye, ou konn tout bagay, poukisa w kite m al menm antre anndan dlo a? Bondye pa di w p ap antre anndan dlo a. Men yon sèl bagay Bondye di, Bondye di dlo a p ap pote w a. Ayayayayay. Bondye di, lè w ap travèse gwo larivyè dlo a, m ap anndan ansanm avèk ou. M ap mache avè w, m ap akonpanye w. Amèn wi. Amèn, amèn. Paske poukisa, mè byeneme? E konsa, mè byeneme, gen de moun se konsa pou l konnen grandè Bondye w la. Lè l te fin tann batri a pou ou, amèn wi, epi l wè w pran ladann pou li menm li di, a, si entèl ka pran, enben m bon. Men guess what? Bondye ka kite w pran ladann, se vre, epi pou l ansenye w yon bagay. Amèn wi. Gen de fwa, mè byeneme, nou tonbe nan pyèj ènmi an. Li tann pyèj la, nou tonbe ladan l. Li tann tou a, nou tonbe ladan l. Men sa m renmen an, Bondye ka kòmande zanj li vin anndan tou a. Bondye konn kòmande zanj li vin anndan founèz la. Li pa di w pa antre anndan founèz la, men li di lè w anndan founèz la, M ap la ansanm avèk ou. O, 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 o. Lè w anndan founèz la, mwen menm, m ap la. Sa k fè sa, alòske yo lage mesye yo anndan founèz la, lè wa a ale, l di, men, hey, wait a minute. M kwè se twa m te lage, konbyen m wè la a? Paske poukisa? Towo a li la. Ou menm k ap soufri, pa dekouraje, tande. Pran kouraj. Konnen ke ou pa sèl. Paske gen de bagay, gen de pwoblèm, gen de dimansyon pèsekisyon an vini, mè byeneme, ou konn rive yon kote ou di, mesye, ou kwè Bondye anndan sa mwen la? Ou kwè Bondye m ap sèvi a? Bondye m ap chèche a? Ou kwè li pa dòmi lè l rive sou pwoblèm mwen an? Bondye di l pa janm kabicha, l pa janm dòmi. Amen legliz la? Menm lè jan w wè sa ye, lè w ta kriye, gen de moman men byeneme lè w wè bagay yo difisil, fredone yon chan tande, fredone yon chan anndan w, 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 anndan w. Si m pa t gen Jezi m sa. Kòman m ta fè mache? Kòman m ta fè mache? Kòman m ta fè mache? Si m pa t gen Jezi m sa, kòman m ta fè mache? Kòman m ta fè mache mwen sèl? Wi si m pa t gen, si m pa t gen Jezi m sa. Fè chèlbè a Jezi non! Ah! Fè chèlbè a Jezi w la non! Fè chèlbè avè l! Kòman m ta fè mache? Kòman m ta fè mache? Si m pa t gen Jezi m sa, kòman m ta fè mache? Kòman m ta fè mache mwen sèl? Si m pa t gen Jezi sa. Si se pa t Jezi sa ki te sekou m. Si se pa t Jezi sa, gen de revelasyon ou pa t ap leve ladan l non. Si se pa t Jezi sa ou wè y ap imilye w pou li a. Ou nan travay la toujou e pa paske e pa diplòm non k kenbe w men se Jezi. Sik la ta lage w atè deja. Tansyon an ta lage w atè deja. M pa konn poukisa men m santi pou m di w sa. Mari a ta lage w atè deja. Madanm nan ta lage w atè deja. Ebyen wi legliz la, pa gen de pwoblèm w ap jwenn anndan fwaye a, se atè yo vle lage w. Men guess what, ou gen je. E sa k fè sa m di w konsa, si Bondye, si se Bondye ki sekou ou byen plan, ou sonje pawòl sa? Si se Bondye ki sekou ou byen, ou byen, Ou pa ta renmen di moun ki bò kote w la sa? Di si se Bondye ki se pou w, ou byen plante. Ou byen plante, paske w byen plante. Yo pa ka lage w atè tande. Valè pouse yo pouse w, si yo te kapab, yo ta lage w atè. Valè sa yo di. Sa va ankouraje w legliz. Rete nan pye Bondye tande. Rete lakay Bondye. Paske mwen m renmen pawòl sa. Li di Dieu est au milieu d'elle. Nenpòt jan sa w ye, nenpòt jan sa ye, nenpòt jan sitiyasyon an prezante, di yon sèl bagay m konnen Bondye nan mitan. Amen legliz la. E m ka santi ou san ou pa wè pèsòn, men m konnen Bondye nan li nan mitan. Bondye ou nan mi Bondye ou nan mi Nan mitan pwoblèm yo Bondye la, nan mitan maladi yo Bondye la, nan mitan dlo nan zye a Bondye la, nan mitan imilyasyon an Bondye la, nan mitan desepsyon an Bondye la, nan mitan pa travay la Bondye la, nan mitan bil pa ka peye yo Bondye la, nan mitan pèsekisyon yo Bondye la. Èske legliz la avè m? Di sa avè m, Bondye la. Ah, m pa tande w. Bondye la. Èske ou pa ta renmen kanpe sou de pye w pou di pawòl sa a? Di Bondye la. Ann ale ankò. Bondye la. Ann ale ankò. Bondye la. Ke Bondye beni w legliz.